Non pa m se Rolls Calix. Mwen se reyalizatè, sineyas, fotograf, montè, grafis. Anfèt, m gon dal chapo. Bon, se konsa, lè w renmen edikasyon, ou renmen konesans, gen anpil bagay ou oblije adopte. Anpil bagay lakay ou, ou oblije konn fè, sitou n ap viv ann Ayiti. Mwen chwazi bay Jòch Unai fim nan tit sa, se paske m te di l deja nan yon lòt entèvyou, ke lavi an èlmenm se yon gwo senaryo. Toujou gon istwa k ap dewoule. Toujou gon bagay k ap di. Men pa kont, se pa tout moun ki ka sène jan distwa sa yo si w pa yon bon obsèvatè. E si w pa yon bon obsèvatè, ou pa nan mond sinema oubyen yon ekriven kèlkonk, l ap difisil dèfwa pou sène de jan de istwa sa yo. E ou te kwè m se yon dal bèl istwa ki egziste pami nou. Dèfwa, gen anpil zanmi toujou twouve m ap snobe yo, men se pa fòt mwen, se pa snobe m ap snobe pèsòn. Men lè m yon kote mwen chita, gen plizyè moun ki la, mwen oblije toujou ap tire yon pwofi depi m sot nan lari. Depi m an piblik, m toujou ap tire yon pwofi, mwen toujou ap chèche yon istwa nan mitan moun mwen yo. E sa toujou pèmèt mwen ka rakonte yon bagay kèlkonk nan mond m ap viv la. Mwen chwazi tit sa, se paske se yon bagay ki te rive yon zanmi m, se yon istwa ki te rive yon zanmi m, e m te tou vle fè yon travay sou li, ki te trè enpòtan paske dèfwa gen de moun k ap viv avèk yon moun, li pa ba l enpòtans li dwe ba l la, li maltrete l, li pa ret sou li, men dèke moun nan vle fè yon lòt chwa, se lè sa l te santi l te renmen, li te vle l, li te dis, li te dat. Wi, nan fim nan mwen alafwa gen 2 chapo. Mwen pa t vle sa. Se yon pwoblèm ki fè mwen jwe wòl mari Florence lan. Se, anfèt, o depa se te pa t mwen. Se te pa t mwen, se te yon lòt aktè pou jwe wòl la. Pa kont li pa t vin sou plato, li pa t vin nan tounaj yo. M pa konn sa l te genyen, m pa konn si te gen yon pwoblèm oubyen malad. Nou te eseye kontakte l, nou pa t ka jwenn li. E alafen tounaj la, nou pa, m te oblije jwe wòl la paske m te konn sèn pa l la. M te arive jwe wòl la pou nou te ka pa pèdi jou yo, pou nou te ka pa pèdi, pou travay la pa anven, pou nou te ka pa pèdi tan yo. E m te arive jwe wòl Mari Florence lan. Wi, sa te enpe difisil antank reyalizatè pou m aktè ankò. E se pa di choz fasil paske vin devan kamera e epi pou mete w dèyè kamera an menm tan, se pa di choz fasil. Wè, sa mwen admèt li paske li pa t fasil pou mwen paske de tanzantan fò m asire m ke sèn mwen fè paske lè m fin fè sèn nan, fò mwen asire m al gade l dèyè kamera si l pa bon pou m refè l. Ou pa bezwen imajine w ki yon bagay ki fèt plizyè fwa. Ok? Dè ke m fin choute, m di, a bon m gade si l bon. Depi sou kadraj la, gen pwoblèm paske se te yon moun ki te la, m te fè l. M te konn bwa dwat vrèman, men pa kont, li pa t osi fite ke mwen menm. Ok? E de tanzantan, m devan kamera, m dèyè kamera. Li pa t fasil paske te gen twòp ale retou, li te yon ti jan fatigan tou. Men se te yon bèl eksperyans, m pa t dekouraje avè l. E sa se yon lòt opòtinite e pou m open mind mwen de fason nan 2 dimansyon. Anfèt, fò ta gon moun ki pou jwe wòl sa. Fò ta gon moun ki pou jwe wòl la kanmenm, pou ta jwe wòl mari a. Se pa kòmsi se yon pwoblèm, se jis yon fim. Se jis yon fim kwa. Egal, nou, nenpòt ki te ka jwe wòl mari a, nèg k ap fè Florence pase mizè a. Konbyen tan yo pran pou yo makiye m? Anfèt, se youn nan bagay m toujou twouve ki pran anpil tan nan yon tounaj, lè mekòp atis la ap makiye yon aktris. Bon, m pa di aktè yo non, men aktris yo. Anfèt, aktris yo pran anpil tan, inèdtan, dezèdtan pou makiye yon aktris. Epi ou la, ou chita, w ap tann. Ou bezwen tounaj la kòmanse. Mwen menm, yo pa t pran anpil tan pou te makiye mwen. Se te jis yon ti retouch tou piti, yon ti poud, epi kwa. Yon 5 minit. M pa di tout sa, m pa egzajere. Yon 2 ou 3 minit. Anfèt, se pa fin yon fiksyon. Pou ki rezon se pa fin yon fiksyon? Jan m te di l la, se yon istwa vrè, se yon istwa ki rive yon zanmi m. Ki yon zanmi m. Misye te gen madanm li, misye tèlman kenbe madanm li di. Misye tèlman kenbe madanm nan di, e misye, pandan l kenbe madanm nan di, e sa k rèd nan istwa. Ou kenbe madanm ou di, ou pa ba l afeksyon. Ou pa ba l afeksyon, ou parèt sou li pandan 10 mwa, 1 an, ou parèt sou madanm ou. Chak jou ou antre lakay la, ou gen timoun avè l, ou kouche sou menm kabann avè l, ou pa ba l sa l bezwen an, sitou se fanm. Nou konn fanm renmen lè y ap dòlote yo, yo ba yo enpòtans. Epi, yon lè, nan, ou konnen, nan kote zanmi, pale a lòt zanmi, rakonte zanmi, lòt zanmi ap met, ap plen tèt a lòt pawòl. Lòt pawòl, lòt pawòl, nan ba l dè zide, epi yon lè manzè arive, li leve abiye l, li sòti. Dayè manzè te pè nèg la. Li te pè, pè, pè nèg la, li pa t, li se pa fanm k ap pran lari. Pou l sòti la, fò mari l konnen, fò mari l avè l. Li di, a cheri, mwen achte tèl bagay wi. Ou konprann? Lè Florence, anfèt, m di non aktris la, men se pa konsa moun rele m, m p ap di, m p ap fè pèsonalite. Lè Florence resi deside pran lari, abiye l, mete l byen bèl, trè kokèt, an vrè bonbas, l al nan yon restoran, li rankontre yon nèg. Se la ki vini, nan kesyon w te poze m pi wo a, pou ki rezon se tit sa m chwazi, paske m pa t ka gen lòt tit, li rankontre nèg la jou swa sa. Jis grenn swa sa. E se jis grenn swa sa k ap chanje tout vi manzè. Se grenn swa, se grenn swa sa ki pral fè, se grenn swa sa ki pral fè manzè santi l se fanm tout bon, ke l se yon bèl fanm. On nèg li jwenn ki apresye l, ki renmen l, nan jou swa sa, li santi l retwouve l nan nèg la, epi l tou pase yon sware a nèg la. Anfèt, mwen se yon vrè amatè seri. M renmen sinema. Se tout vi m. M ap gad Ozak. Yeah, m ap gad Ozak, se yon trè bèl istwa de yon katèl, yon katèl meksiken. E se yon fanmi, papa li menm li, si misye se yon kontab, misye trè bon. Misye vin angaje l nan katèl meksiken, yon katèl dwòg. Se misye k ap blanchi lajan pou nèg yo. Madanm misye vin konnen, pitit misye vin konnen. Wap kalkile tout fanmi an vin antre lan istwa papa. Katèl la vin dèyè yo pou l tiye yo, yo kite Chicago, y al viv Ozak, vil la konsa y al viv Ozak, yo viv Ozak. Kounye a, papa li vin negosye avèk mafya, di prezidan katèl la, yo vin ba misye, m kwè, 5 mwa pou l blanchi 8 milyon dola. Se pa menm 5 mwa, 1 mwa pou l blanchi 8 milyon dola. Misye rive Ozak, misye fè tout sa l konnen, li achte kazino, li envesti nan lòt bagay, jiskaske li arive blanchi lajan, epi san te kache, se lè w ap travay a yon katèl, ou fè tout vi w lan pè. Si w ap gade jan fanmi an lan pè, de tanzantan, fò timoun yo, fò w kache timoun yo, fò w voye timoun yo kote pou y al rezide yo, yo. Se la pitit misye vin kòmanse ap blanchi lajan tou, timoun 14 ans je crois. Ki kòmanse ap vin blanchi lajan tou tankou papa l. Se yon trè bèl istwa. Anfèt, ou ka al gade l, se yon trè bèl seri ki rele Ozark. Anfèt, wi. Mwen gen. gen lòt pwojè, nou gen lòt pwojè. Paske se pa sèl mwen. Nou gen lòt pwojè. M bay tèt mwen yon deadline pou ane a pou m sòti 4 fim. Nou gen 4 fim pou n sòti. Sa e premye a, nou nan mwa de mas. Bon, dè ke sa fini, m ap tou antre an tounaj pou pwochen fim nan. Yo di nou gen 4 fim pou nou tounen ane sa, paske nou vle bay piblik la yon lòt bagay. Nou vle bay yon bagay pou gade, paske pa prèske gen sa an Ayiti. Byen ke gen anpil komedyen, paske avèk telefòn, rezo sosyo, bagay la vin simaye, tout moun kenbe telefòn yo, fè yon ti imaj lage, fè moun ri. Men pa kont, vrè sinema, sa prèske mouri an Ayiti, men n ap fè sa n konnen. N ap goumen avèk sa pou nou leve l pi wo. Li pa gen dwa mouri. Wi, jan m di a, nou gen lòt pwojè. E n ap travay di pou n wè sa n ka regle. Anfèt, kijan m wè jèn aktè ayisyen yo kounye a? San te kache gen anpil bon aktè. Men, peyi a pa ofri yo anyen vrèman. Pa vrèman gen anpil pwodiksyon fim. Menm teyat la prèske mouri, byen ke gen anpil komedyen, men pa gen kote pou yo jwe. De mèm pou sinema an Ayiti, pa gen sa, tout sa yo fin kraze. Pwodiktè yo abandone, yo pa pwodui anyen. Reyalizatè yo fin kite peyi a, y al viv lòt kote. Y al fè sa yo konnen. Sineyas yo, sineyas yo, sinaris yo, yo prèske bay vag. Se moun ki kapab, moun ki gen kouraj ki rete la. Paske jenn aktè yo, yo pa vrèman jwenn pwodiksyon pou yo bay sa yo gen, sa yo gen nan trip yo. Sa yo aki kòm konesans. Men sa w vle yo fè? Kisa w vle yo fè? Antoulèka, mwen menm, mwen la, m ap travay avèk de twa aktè, e chak fim m gen pou m sòti la, m ap fè casting pou yo. Omwen, pou m bay aktè sa yo yon chans pou yo parèt. Sa yo renmen an pou yo arive fè l tout bon. Jan m di w la gen anpil bon jenn aktè, anpil, anpil trè bon jenn aktè. Byen ke yo fè tout sa yo kapab, y ap evolye nan rezo sosyo yo, dèyè telefòn yo, dèyè gon pwojè yo patisipe, men pa kont, peyi a prèske detwi yo, peyi a fin vale yo. Kijan m wè sinema ayisyen an? Monchè, san te kache, pa gen sinema non. Pa gen sinema. Pa gen sinema, poukisa? Paske, m ap kalkile, m sonje lè m te a mon jeune âge, te konn ap gade, te gen anpil fim ayisyen, te gen anpil pwodiksyon fim ayisyen. M te konn swiv yo, m te konn gade yo de trè souvan. M te menm konn achte kasèt, osinon branche PVS. Al Sine Kapitòl, Enperyal, lòt sine ki te gen ankò. Men tout sa yo mouri. Tout bagay sa yo mouri, tout bagay sa yo, tout bagay sa yo fini, tout bagay sa yo fèmen. Kounye a, kote mwen gen, mwen, kote mwen gen sinema kounye a, yon sèl sinema gen Petyonvil, bon, m pa menm kwè l fonksyone. Yo fin ouvri Triyonf la, bon, yo pa fè anyen avè l. M kwè nou gen Piman Wouj, ki gen yon sinetèk. Apre sa, li pa vrèman fonksyone tou. Men dèfwa, lè yon reyalizatè fè yon bagay, li mete l a lafich, epi si gen moun ki pral gade, al gade. Sa ki konnen. Se rèv mwen pou sinema Ayiti a repran vi. E fòk li repran vi. Moun ki renmen sinema, sa ki kapab, an nou met men, an nou kole zepòl. Nou pa kite sinema lakay nou mouri. Byen ke gen anpil bagay ki mouri, nou kite yo ale. Men se pa tout bagay nou gen pou nou kite mouri. M espere sa.